Bwa Kale, lè yo te bay 8 milyon de goud la pou te vin kraze jaden an, yo pa t konn sa yo t ap fè a? Yo te konnen sa yo t ap fè a. Men mwen menm m ap di yon grenn bagay. Abinader mèt fè sa l vle l pa ka bloke manje pa fèt nan an Ayiti. Bon nou gen kanal. Nou gen kanal. Ou panse sa? Wi monchè li pa kapab, li k ap viktim. Li k ap viktim. Nou konn batay pase l e nou gen plis moun eklere pase l. Paske avantay pou genyen, la vwa di pèp se la vwa de Dye. Mwen menm Bwa Kale nou wè k ap pale la devan tout kamera la, si m te manyen yon vye travay, m pa t ap gen tout foul kamera sa yo sou mwen. Se paske yo wè mwen vin avèk yon bon strikti. M te an Repiblik Dominiken, lè m gade mwen wè, m al fè papye nan men menm menm chèf k andan konpayi kote m ap travay la, ki andan yon ayewopò pou Abinader, yo dwe m 21 800 pèso, kòb papye imigrasyon m pou m te fè pou m te ka moute pi wo, lè m vin jwenn revelasyon pou peyi m, epi m wè se sou tèt kanal la m ye, epi m vin la. M pa, m ap toujou di yon moun sa, depi w wè se moun k ap fè manje an Ayiti, Abinader gen pwoblèm avè w. Paske w bare manje pa l la. Ou fè gwo deklarasyon wi. Oh, depi w wè se moun k ap travay tè an Ayiti, Abinader gen pwoblèm avè w. Rezon, paske l gentan konnen w ap bloke l. Ou fè manje pa l la pral, bon, bon li poko wè anyen. Li poko wè anyen. Se lè Guy Philippe moute la w pral wè kaka k pral gaye nan peyi a. Wè ti mi sa n ap kraze sa plat. Sa n ap kraze sa plat. Ki mi? E m pap ka goule non lè m ap vini an. Ki mi Bwa Kale? Mi sa, n ap kraze sa plat. Nou pran tout tè nou an. Dominiken se lòt bò dlo l rete. Dominiken pa konn janbe dlo. N ap kraze sa plat. Vide atè. N al pran tè nou an. E si yo lanse. Tout miray la nèt? Tout nèt ale. Mi sa e mi dominiken wi, ou di w kraze l. Tè sa e tè dominiken li ye. Gade byen, gade tè a byen pou wè. Vizay tè dominiken an depi l parèt devan w wap wè l wi. Tè dominiken pran an, ki pou li menm nan. Depi w parèt devan l wap wè l. E aktyèlman map di w yon grenn bagay, se paske nou pa gen prezidan nan peyi nou an. Bòn tè nou an rive anba palè anba palè kapital la. Ke vle di nou pat janm gen prezidan, chak prezidan k moute, yo vann yon ti bò. Chak prezidan k vini moute, yo vann yon ti bò. Sa kiyès ki siyen l? Se Garry Conille wi ki te siyen sa. Garry Conille ki te vin siyen sa. E la l tay pran kòb la wi. Andan la li tay pran l. Pandan y ap fè l plante pye mango. Andan ki kote? La andan Codevi. Tout je t ap gade l. Lemond antye t ap gade l. Pandan l ap plante pye mango, epi l ay siyen l pran kòb li. Li vire bounda li pran 2 ti kal gravye, li lage atè a l ay ban nou labou pi rèd, li lage pye l. Ke vle di e konsa rezo a ap moute. Chak pase yo pran ti bagay, lage pye yo. Kite pèp la nan fatra, kite pèp la nan labou, kite pèp la nan ret kay moun, kite pèp la anba tant. Men mwen m ap di nou yon grenn bagay mesye. M ap di nou yon grenn bagay nèg k ap fè peyi a mal, bat chyen an tann mèt li. Peyi a gen pou l gen moun serye ladan l. Peyi a gen pou l gen moun santi bon ladan l. E m konnen byen, byen, chak moun k ap pale pou Ayiti, nou toujou la pou nou mete mikwo nan, pou nou mete mizo nan bouch li pou l pa pale, pou l pa pale. Pou l pa pale. Ou wè bwa kale m gon sèl moun ki ka fè m pa pale rele letènèl dèzame m pa pè wadèvè dyab la ou vin ap pon ya map tann ou ou vin a manchèt la map tann ou ou vin ap hou a map tann ou ou vin a pikwa nap al nan tè a nap travay ou gon sèl jan pou m fè lapè avè yon dyab vin ede m travay tè ou pa vle pou kout bal ou pou kout manchèt ou pou kout baton ou map rache tèt ou dyab sa tè sa fò sa delivre. Bwa kale, pa gen enstans ki konn rele w, ofri w lajan, ofri w enterè pou w sispann? Oh! Mwen te gen yon fransè ki te rele m premye depi m te nan yon batay Ench. Li te rele mwen, li te di, me Bwa Kale, ou mèt chache yon entèprèt, m ap peye pou ou, e m ap voye 500 dola ameriken ba ou pou w manje chak jou. Premye Ayisyen mwen jwenn e ki sensè lè l ap pale, ki dwat nan langaj li. Paske tout sa w ap di yo, li frape kè nou. Gon moun serye k ap pale pou peyi a. E paske pa al manyen bagay bagay peyi sa bwa kale map voye 500 dola ameriken ba ou chak jou pou manje fè jaden w sèlman pandan map fè jaden an sèlman e kote m pral vann li si m pa pale pou peyi a kote m pral vann li fè manje a m lè m fini manje tout e lòt pèp yo ki nan grangou pòtoprens yo e lòt pèp ki nan grangou mibalè yo e lòt pèp ki nan grangou leyogàn yo e lòt pèp ki nan grangou beladè yo hein paske mwen m pa vin fè manje pou sèl wanament m vin fè manje pou lemond antye kote w rele m vin ban m tè map ba w jaden e m kwè nan ponyèt mwen. Ki lang moun sa te pale bwa kale? Ah bon, m di w moun bagay, m di w yon fransè k ap pale sou la, bwa kale, e ou mèt pran yon moun pou pale entè, pou pale pou ou, e nan m ap peye entèprèt la pou l pale fransè a, pou m kapab voye 500 dola ameriken chak jou pou ou manje. M di ok, dakò. M pran l m pibliye l, m voye l bay Guy Philippe. M di Guy Philippe, mande moun sa poukisa kòb sa ye. Kounye a, kòm m fin pran 500 dola w la chak jou, kounye a ou pral ban m djòb m bay boule pou ou? Ou pral ban m djòb m bay kraze pou ou? Bwa kale pa vin fè sa. M ap pale egzakteman aktyèlman avèk ekip JPK yo. Mesye JPK yo m ap pale avè nou jodi a. Sonje lajan k nan men nan jaden yo lòt bò a e dyaspora k ap depanse yo. Sonje sa wi. Sonje sa. Nou pa bay rapò kalalou k vann, sa pa janm moute tab. Nou pa bay rapò pwa k vann, sa pa janm moute tab. Mwen gen yon pwa nwa, avan m pran prizon an la, m bay Rodlen 70 mamit pwa, lajan pwa. Sa Rodlen fè? Pwa yo pran yo plante l. 70 mamit pwa mesye. Latè pa konn bay manti. Tout jounalis yo nou la. Eske nou konn latè bay manti? Pa gen moun ki travay pou pa jwenn benefis. Lè m lage, olye pou m ta jwenn benefis sou pwa, m jwenn 16 mamit pwa. Ki 16 mamit pwa? Li vann pwa JPK a, l al achte pwa dominiken an, pwa di nou konnen yo bouyi deja a. Li mete l la pou bwa kale lè m vini. Pwa a tèlman di, tout moun mwen bay pwa a, yo pè pwa a. JPK vin pa ka plante pwa nwa paske pwa a te twò di, yo di JPK se pwa di l ap vann. Kòman m fè konnen se pwa di? Pandan m andan prizon an, mwen di Rodlen pote yon mamit pwa pou kòmandan Vènant. Kòmandan Vènant w ap tande m la, m salye w. A tout kòmandan Apolon, m salye nou, paske nèg sa yo te ban m anpil respè andan prizon an laverite. E m salye nou. E m salye tout, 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 tout polisye m yo ki andan prizon an, k ap veye mesye yo, k ap ba yo sekirite, m salye nou. Si w kanpe pou fè m yon aksyon konsa, Pou w pran pwa peyi w la, ou vann li, lè w fini w al achte pwa dominiken an, ou vin mete la mwen pou depo, lè m vini, ou di m men pwa k te plante a. E mwen m konn pwa peyi m. Kisa m fè mwen menm pou m ka moutre l se pa yon timoun k ap goumen avè l. M vann menm fanmi JPK a li. M vann yon dam ki rele Nèlann. Men kòb la nan men Nèlann. Men kòb la nan men Nèlann. Sa l fè? Li pran Rodlen, li plase avè l nan jaden an pou l pa bay lajan. Men kòman JPK ap kraze a, tande. M lage l jodi a. M lage boul la. Dyaspora ou menm ki pa konn anyen egare yo, yo la y ap envesti. Tande, m lage bagay la ban nou. Tande. Mwen ban nou l jan nou wè m, jan m jwenn li an konsa m ban nou l. Si je nou pa kale, se pa bwa kale. Sèlman m konnen se nan nèj n ap travay. Se nan fredi n ap travay. Lè nou voye 1000 goud nou, nou voye 50 dola nou, nou sipoze si m plante 2 pye bannann, nou sipoze tann rezilta pou nou jwenn benefis. Si w wè w ap fè yon jaden w pa janm jwenn benefis ladan l, ou pa bezwen kontinye. Paske, kalalou vann, pa gon janm moun ki janm di w, e konbyen kòb ki nan kès JPK wan? Men yon kòb moto yo voye ankò, pou n achte yon moto, m tande yo pase yo leve kòb moto. Ki moun ki leve? Bon. Kiyès ki leve l? M kapab di Rodlen avè pòtpawòl la, men pòtpawòl la m vin kote l maten an, m fon ti eskize l. M pa frape l la non, m pa frape l. Paske rezon, maten an m te vin kote l, li di m bwa, pou jan mwen wè batay la, mwen kenbe kòb la. Mwen pran kòb la, mwen kenbe l. Ki vle di nan men kòmandan Wadlè. Tout dyaspora yo nou tande, kòb la nan men kòmandan Wadlè. M gen lòt moun la ki kontize pou ka pral voye kòb la, pou n achte moto 3 wou a. Depi kòb la fin kont, n ap wè moto 3 wou a ap make JPK, li pa make Bwa Kale, l ap make JPK. Jaden pap kanpe. Paske fòk nou gon bagay ki rele, fòk nou gon moun ki rele, ki ka kenbe yon peyi, ki ka dirije yon ti bout peyi, m pa di tout, menm nan ti bout kote m ye a. A pa Muscadin ki kenbe Nip la, li di okenn moun pa ka travèse ladan l. Poukisa k fè li kenbe l? Paske li gen kran nan sa l ap fè a. Se menm jan a Bwa Kale. Mwen m di m pa gen okenn vòlè k ap mache a Bwa Kale m pa pibliye w. Veye m nan lari a lè w wè m. Pa janm mawon pou vòlè. Veye m nan lari a lè w wè m. Paske Ayiti fò l gen moun serye. E m ap di chak moun ki t ap gade videyo sa, pataje videyo a, like videyo a. Komisè di gouvèneman, tande mesay la, silvouplè frè m, rann mwen sèvis la, libere pastè Moïse pou nou. Ke Bondye beni nou.